Kat eleman materyèl yo itilize dans la crucifixion de Jésus-Christ. Nan seri sa a, pandan peryòd paskal sa a, nou pral eksplike w mistè sa a. Te gen kat eleman materyèl ki te itilize pou vèse le sang de Jésus-Christ. Premye eleman an, nou pral eksplike w kisa ki kache dèyè li. Premye eleman ki te itilize pou ke san Jezi Kris te kapab koule, se sa yo rele les clous. Se klou yo te itilize pou te kloure men l, pou te kloure pye l. Sètadi, eleman sa a te fè san koule nan men Jezi Kris e nan pye Jezi Kris. Mentenan, ki mistè ki kache dèyè klou sa yo ki te pèse men l, ki te pèse pye l? Klou se yon eleman yo itilize pou yo atache quelque chose. Se sa k fè, se, yo di, attaché à la croix pour moi. Sa k te kenbe Jezi Kris a lakwa a, sa k te kenbe l atache a lakwa a, se klou yo. Men, fò nou konprann a lakwa, Lepè li te reyalize sa yo rele yon sibstitisyon. Sibstitisyon sa a, ki sa l ye? Se a lakwa, Jezi Kris pote chaj de limanite. Sa vle di tout sa ou wè Jezi Kris t ap viv a lakwa, se pou nou menm ki kwè nan Jezi Kris pa viv bagay sa yo. Sètadi, li te pran tout chaj nou yo a lakwa pou ke li menm li kapab ban nou lavi pa l. Se ki siyifi tout sa ou wè ki te rive Jezi Kris a lakwa yo, Jezi Kris te pran yo pou nou e nou menm pou nou pa viv yo ankò. Paske se nou menm ki te dwe nan plas Jezi Kris lan. Ebyen si Jezi Kris li te kloure a lakwa, ebyen nou di klou an li la pou retenir, li la pou atache. Kisa Labib fè nou konnen? Labib di Dieu nous a arrachés du royaume des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Papa rache nou nan wayòm tenèb lan, li vin plante nou nan Jezi Kris. Qu'est-ce que ça veut dire? Menm jan w wè klou yo te kenbe Jezi Kris a lakwa, yo te atache l, kenbe li sou lakwa, ki se siy de la malediksyon, se menm jan an, ebyen, nou menm, lè nou te dan lemonn, se konsa peche te atache nou. Peche te atache nou, peche te lye nou, peche te kloure nou. Donk, senbòl klou an, se yon senbòl datachman. Ebyen, piske Jezi Kris li te atache a lakwa, ebyen, nou menm, nou kapab detache du royaume du monde. Il a été attaché pou ke nou menm nou kapab detache. Labib di, Dieu nous a arraché. Yon bagay ke w arache, se yon bagay ki te plante. Yon bagay ke w arache, se yon bagay ki te soude. Yon bagay ke w arache, se yon bagay ki te atache fèmeman. Ebyen, Jezi Kris, klou yo, se te senbòl datachman nou menm o peche, atachman nou menm o mond. Ebyen, Jezi Kris sa fè li menm li vini, li atache pou ke nou kapab detache. Lefèt ke Jezi Kris te atache a lakwa, nou menm nou kapab detache di peche, nou kapab detache di mond, nou kapab detache des œuvres des ténèbres, e mentnan Papa a kapab pran nou pou l transpòte nou, pou mete nou dans le royaume du Fils de son amour. Se sa k fè, kounye a la, pa gen anyen k ka atache nou ankò. Nou vin atache a Kris. Se sa k fè, pandan w ap swiv videyo sa a, mwen lonje men m deklare dans le nom de Jésus Christ, kèlkeswa sa k te atache w, atache w nan fanmi w, atache w sou kabann lopital, atache w nan prizon, atache w nan peche, atache w nan tenèb, atache w anba dlo, atache w nan kalbas, atache w nan mapou, par l'autorité du sang de Jésus-Christ, mwen dekrete e deklare o non de Jésus-Christ ke w detache kote w ye a, ke w detache, ke la main toute puissante de Jésus-Christ detache w anba chenn maladi, detache w anba chenn tenèb e ke l transpòte w nan wayòm de glwa la dans le nom suprême de Jésus-Christ. Les mains de Jésus-Christ yo te atache. Les pieds de Jésus-Christ yo te atache pou ke men pa w kapab detache, pou ke pye pa w kapab detache. E men an, kisa l senbolize? Les mains se senbòl de la productivité. Les mains se senbòl de la productivité. La Bible di konsa, Ebyen, se avèk syè fwon nou n ap kapab manje pen nou. Men nou li la pou kapab pwodui, pou nou kapab manje, pou nou kapab sibsiste sur la terre. Ebyen, les mains de l'homme yo te atache, les mains de l'homme yo te liye, les mains de l'homme yo te esklav, paske w ap wè, lè yo pran esklav, youn nan premye bagay yo fè, yo mete kisa? Yo mete chèn nan men l. Ebyen, men lòm, li se senbòl pou l kapab, se senbòl pwodiktivite. Ebyen, sa vle di ke lefètke nou te dans le royaume des ténèbres, pwodiktivite nou te atache. Sa vle di nou te atache nan povrete. Tout sa nou te fè pa t kapab reyisi, men nou pa t kapab pwodui, men nou pa t kapab rantab. Men lefètke men Jezi Kris li te atache, men nou kounye a kapab detache, men nou kounye a kapab pwodiktif, men nou kounye a kapab pwodui pou pran swen lavi nou, pou pran swen fanmi nou, paske men nou pa lye ankò. E pye tou, pye se senbòl de stabilite. W ap wè, lè yo pran Jezi Kris, enben, yo pèse pye l. W ap wè, enben, esklav yo lontan, yo te konn gen chèn nan men yo, yo te konn gen chèn nan pye yo. Ce qui signifie, alelouya, gen moun ki gen pwoblèm enstabilite. Yon lè l nan relasyon, yon lè l nan lòt relasyon, yon lè l nan travay, yon lè l nan lòt kote. Li se yon moun ki enstab. Ebyen, sa k pase? Pye Jezi Kris te pèse pou ke pye pa w kapab jwenn stabilite. E pye tou, se senbòl de la conquête. La Bible dit, tout lieu que foulera la plante de ton pied, je te le donne en héritage. Ce qui signifie, pye w se avè l pou sezi eritaj ou. Pye w se senbòl, alelouya, de la conquête. Lè pye yon esklav lye, li rete yon sèl kote, li pa ka konkeri tèritwa. Pye Jezi Kris te pèse avèk klou sa yo pou ke pye w kapab detache. Men Jezi Kris te pèse avèk klou sa yo pou ke men w kapab detache. E sa k fè nan le non de Jezi, kèlkeswa sa k te atache men w, ki koz men w pa ka kenbe lajan, men w pa ka pwodui anyen, m dekrete deklare men w li a relache o non de Jezi, men w detache nan le non de Jezi, kèlkeswa sa k te kenbe pye w, ki te fè w enstab, enstab nan relasyon, enstab nan travay, enstab nan lavi w, m dekrete deklare par le nom suprême de Jésus Christ ke men w retwouve stabilite, ke pye w retwouve stabilite, ke men w, alelouya, li retwouve libète pou w kapab manifeste glwa wayòm nan dan le non de Jezi Kris.